t ap soufri pou lanmou. M pa janm jwenn yon nèg ki fè m fyè tankou ou. Ou pran tèt mwen, se chak fwa m wè ou fè m etone. Fason w gade m cheri depi m avè w ou fè kè m vibre. Ou manke m nan bonè m ou tan m kwè cheri m p ap janm kite w kite w. M sezi wè sa, lè mwen avè w nan triste triste oh se ou mwen vle, ou dife. Freo, yo! Yo, sa k gen la? An byen non papa, an byen non. Jerry nan kay la wi frè. An byen monchè, an byen men. Li tou pa tcheke m ankò wi men. Pa tcheke w monchè, pa fè sa monchè. An vini, e te sa met nan pye m la papa. Sa k gen men? Ou konnen nèg la wi men, so m tcheke w men, nou pa fè lari jodi a frè. Kòman w te gentan di m sa menm, li gentan ban m. M bagay konsa ye frè. N ap fè lari. E n ap tou lage la menm. Oh, e tcheke. Yo, sa k cho menm a Lady a papa. Lady sa poko boule w menm. Ay konnen sa l ap fè. Men m konnen e fanm menm. Li boule, li pa boule m non, m jis fè yon jès, ou konn sa m di w an menn. M wè sa m konnen. M fè yon jès menn. M pa bezwen wè ki non w met sou telefòn sa pou fanm nan. Alò madanm marye w bagay sa yo. An ou ta wè yon boubout konsa, ou ta pa mete cheri pou li menn. Baz, e fiti madanm marye m wi. Yo, si fanm sa e madanm marye w, e fanm Ayiti a menm frè m. Tout paran l konnen bagay sa yo menm. Menm papa w konnen menm. Kisa l ye pou ou li menm sa k Ayiti a? E sa m ta renmen konnen. Ayiti a e mennaj mwen ye tou men w konnen gason li pap jere sitiyasyon an menn. Ala mi sa k vini an pa pran menn. Konn bay ui konsa l ye menn. Bon baz, si w kwè m manti, m ap montre w yon bagay. M pral montre w, m pral montre w yon bèl koze. Wè la, wè ki non m met pou li la baz. Talè, li poko monte. Ok. Wè la? Wè sa m met pou li? Mi amor. Ha papa. Ban mwen. Mi amor. Tèt chaje frè. Tèt chaje. Sezi papa. Ok. M pa byen kache, m pa byen pase zanmi. Al byen pase non frè m. Al byen pase. Mi amor. Al byen pase brother, al byen pase. Pa gen bon grenn sa nan men w frè. Ou ka kite l ale konsa? Hein? Ou pa ta Al byen pase m di w, al byen pase. A men m ba w manti baz. M alèz a fanm sa, m alèz. Bon tann mwen, m pral lage men m pral bwè ti dlo anvan pou m ka lage. Degaje w non, al bwè dlo non. Yeah. Ok. Ki non misye te di m ankò? Mi amor. Yo, nou pral ale, papa, nou pral ale. Nou pral ale, men. Men nou ale, nou ale, nou ale. Nou ale, chakwa. Ay, men, ba twò ale. Nou ale, brother. Ale a pou nou. Chakwa, men. Ale a pou nou. Wè, bon, men. Klasik, monchè, m pa klasik, non. Yeah. Ann lage, papa. Bon, tout chita la, si m ta rele manzè vin pase ti moman avè m. Oh! Sa manzè ap vin fè la menm, kote m byen alèz la la menm? Sa l ap vin fè la menm? Sa m di la menm? Non fanm, e fi l ye la, fi la, men fò m la fè sa, m chita nan mitan nou menm, ou agoch, m adwat menm. Bon, antouka papa rele l, ou pa bezwen rele l pou mwen non frè m. M ap leve m bò la papa. Antoulèka baz. M ap leve m bò la papa. Kote madanm a nou, m ap leve m bò la. Se fanm sa depi pa bò kote m baz, m santi m manke menm. Bwote, bwote cheri. Sa k ap fèt? M tou pre lakay ou a la, m tou pre lakay ou. Bon, si w pa t ap pran, ou ta jis mete kote m soti la sa. Bon, ou tou gen rad sou ou? M ka pati. Ebyen, ok, rive kote m soti la lakay ou a. Ah, tèt chaje, mwen tèlman. Ok, ok. Kiyès wè bouche nèg? Yo, freo. M pa konnen papa. Kiyès ki bouche je m nan men? M avè w yon moun bouche je m, ou pa di m kiyès li ye. M pa konnen frè m, paske w annafè k fè yo bouche je w frè m. Oh! Kòman w bebe? Oh shit, cheri, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Anfòm. Oh, ou bèl anpil wi cheri. Mamacita. Yo, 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 frè. Yo, wow. M pral fè ti egzèsis lòt bò a menm. Kòman w kite m la menm? Bon, ou k mennen m la menm, ou k montre m la menm. M pa bezwen yo chita la, men telefòn ou atè a. Men pa gen pwoblèm baz, lè m prale m ap ba w wi menn. Cheri, chita. Chita. Ok. Ou pa anvi chita bò kote m? Ou pa m pa anvi chita. Kòman w ye menm? Pa gen pwoblèm, poze men. Malgre w te manke m. Wi, se kiyès? Mari m! Antre. Oh, cheri! Yo pa te di m w ap fè 3 mwa. Non cheri, ou konnen, ou konnen, m chonje w anplis, gen pwoblèm cheri, gen pwoblèm. Oh, bebe! Gen pwoblèm, gen pwoblèm. Sa k ap fèt? Kòman w ye cheri? Oh mon Dieu, èske se vre? Mwen, mwen cheri, mwen, mwen. Ou ap vin pi bèl cheri, sa k pase? Oh, bebe, fò w gentan fè cheve. Oh my, chanje nèt, chanje, chanje, chanje. Sa k pase? Ou anfòm? Cheri, ou te manke m. Mwen menm tou cheri. Lè fwa lè m ap rele w m pa jwenn ou. Waw. Cheri. Pa enkyete w cheri, pa enkyete w. M toujou la pou w, m toujou la pou w. Oh, m kontan cheri, m kontan wè w tounen. M panse m pa t ap wè w ankò. Non, pa fè sa cheri, ou konnen madanm mwen ye, m pa ka. Oh, je t'aime chérie. Mwen menm tou cheri, waw. Madanm mwen vin pi bèl. Gen lè tan sa m fè deyò a m benefisye, ou vin pi bèl wi cheri. Mèsi. Waw. Shit, gade yon zanj. Oh cheri. Te vrè, cheri, m pa byen kache, m te vrèman, vrèman manke m. Oh, pa pase m bebe. Kè m vrèman ap bat pou ou, chak lè m wè m ap viv an absans ou, bagay yo vrèman konplike pou mwen. Gade gwosè w! Yo byen panse w. Fòk tranble, fòk tranble. Ah cheri. Ou vrèman gwosi wi bebe. Ah, konnen, konnen. Lòt bò a, bagay yo nètman diferan. Oh, sa bon pou mwen cheri, Ah, cheri, cheri, ou konnen m pa pote anyen, e jis yon nouvèl m pran, yo di m papa m, papa m pa twò pote l byen, pa an sante. Wi vrèman cheri, li pa twò, li pa twò anfòm vrèman. Cheri, ou vrèman bèl, ou vrèman. E vre bebe. Waw. Mèsi. M te vle di w yon bagay wi. Oh, pale avèk m, cheri, pale avè m. Sa k pase? Ou gen pwoblèm? Pa twò grav. Di m, di m cheri, ou fè kè m kase, lè w di m gen bagay pou di m, di m, esplike m cheri. Ok, ban m di w. Se vre lè m te, lè m te fè kwaze avèk ou, m jis, m te vle fè kòb la sou ou, ok, m fè kòb la sou ou, men ou konn kòman vi a ye, m te. Fon ti, fon ti, fon ti vire konsa, fon ti vire konsa. M pa konprann, m pa konprann sa w ap di a cheri. Non cheri, m jis m vle chanje vi mwen, m jis pa vle nan sa m ap fè tankou pran lajan jenn gason. Ou vle chanje vi, epi mwen menm ki renmen w la m fin depanse pou ou, sa w vle pa di pa la? Non, m vle fè yon vi serye kounya, m jis lè m te kwaze avè w se kòb la m t ap fè sou ou, se pa t anyen serye vrèman men kounya m vle chanje vi mwen, m jis mande w, m ap chanje vi mwen. Lè w chanje vi a, ou pral viv ak yon lòt moun, ou pral bay tout moun yon moun respè osinon? Non, se pa, se pa avèk yon lòt moun m pral, m pral bay yon lòt moun tan mwen, m jis pale avèk ou, m vle chanje vi, m vle fè yon bagay serye. Kounye a sa pral depan de ou menm. Cheri, antoulèka. Kòm ou menm m pa konnen si se pa t yon bagay ou te vin pran nan mwen menm tou. Cheri, antoulèka, mwen m prè pou m konprann. Paske vrèman m prè pou m konprann wi. Si jodi a ou ka fè pou ban m verite sa, se yon bagay ki domine nan ou. M padone w ok cheri. Vrèman cheri li pa two anfòm vrèman paske m tap rele w pou m di w sa pou m ba w nouvèl la m pa ka jwenn ou epoutan gade se vini w tap vini. Oh cheri sa k fè valiz la? Poukisa ou prese konsa cheri? Oh m prese. Poze poze cheri. Ou prese twòp cheri. M pote yon ti bagay pou ou la. Pa fè m. Oh non. Fèmen je w. Fèmen je w wi. Wi. Ale! Sipriz! Ah cheri! Chokola! Sa se pou ou cheri. Konnen m fè lontan m ba ou, m pa ta ka pa fè kè w kontan. Mèsi. Yes. Mèsi cheri. Cheri m padone w. fè m pa donnen w paske se apre premye fi m fè rankont ki ka gen kran pou l fè yon deklarasyon devan m konsa. Konprann? Ok. Men apati de jodi a, m garanti w, ou mèt fè m konfyans, m prè pou m viv avè w, kèlkeswa jan sa ye. Enben ok, mèsi cheri dèske. M kontan kado a cheri. Konnen madanm mwen, m pa ka ba w yon bagay pou w pa kontan, m pa fò m ba w yon bagay ki pou valè w cheri. Ou bèl, ou bèl, fò m ba w yon bagay ki bèl. M pa ka tann pou m ouvri l. Moman sa yo te vrèman vrèman manke m, ou konprann? Lè m chita lakay la pou kò m, ou konnen m pa twò gen zanmi. Ou konnen m renmen w anpil cheri. Fò m montre ti cheri pou mwen cheri. Ou bèl, ou bèl, ou bèl cheri. Bon, ou menm ou pral fè m pi bèl toujou. Ou konnen m gen kòb. Ou konnen pa m gen kòb. Ou konnen m gran bòs vre cheri. Mèsi. Vrèman cute jodi a wi, sa pa fou menm, ou pa de jou an jou, waw! Ou konnen cheri, mwen fè efò. Oh, mamacita, mamacito. Fon ti mache, fon ti mache. Sa e chokola lòt bò a? Chokola lòt bò a cheri. Ah, vrèman bon. Vrèman bon. Ou renmen l? Anpil. Ou va di sa bon. Li gou. Vrèman bon. Ou konnen m renmen chokola tou. Wi, se sa fè m edit chwa m fè bon cheri. Oh! Cheri, kisa sa ye? Ah, cheri, konnen. Non! A rekonpans ou. Sa se rekonpans ou, cheri. Oh my God, mèsi. Cheri, w ap marye? Rekonpans ou, cheri. Avèk tout tan m fè deyò, m vle, konsa m vle rekonpanse w. Yes. Sa se pou ou. Men non cheri, mete. Depi jodi a, m ap kòmanse rele w madam, ok cheri? Ah, mèsi.